Yo menn, fò n ta fè vit pou n sot la wi menn. Sa w panse nou ka fè? N ap kache oubyen sa n ap fè menn? Sa n ap fè? Di m non. E nèg Ti Magali yo k deyò a la wi menn. Menm si w tande nèg la ap frape nan pòt la, pa ouvè pou bay timoun nan tande papa. Mesye, sa k gen la menm? Apa m wè nèg yo tankou moun ki malad ki fou. Sa k pase nèg yo la? O o! Nèg yo gen kèk pwoblèm. Ban m fè yon soti m wè. Si m te ka sove mesye, m pa konn sa nèg yo genyen m wè y ap chèche kote pou yo voye kò yo nan bwa. Sa yo dwe gen la? M soti pou m wè. Ban m fè yon jan m wè si m a ouvè pòt la tou piti, si m te ka soti. T ap bon wi. Non kòmandan, m pa wè nèg yo soti non. M pa konn si se la yo pa la, men la yo te ban m adrès la, m frape, nèg yo pa ouvè. Ebyen, sa ka rive yo te mal ba w adrès la, oubyen e pa la w vini an tou. Men n ap oblije tounen paske n p ap ka ret pèdi tan. Misye di li frape nèg yo pa vin ouvè pou li. M pa konnen. Sa ka rive e pa la adrès la te ye, li te mal bay adrès la. Men kòmandan, gon refleksyon pou fè wi. Nou t annik anvayi la konsa. Kòmsi kay la pa gen fenèt? Nèg yo tande bri yo deyò yo pap gad kiyès? Monchè, ann kraze kay la nou antre pou n wè si se pa la. Si se ta lakay lòt moun, n ap pran responsablite a pou n refè kay la. Men si se kay nèg yo, n ap chèche timoun nan n al avè l. Sa w di a e pa manti vre non, men nou pa ka kraze kay la. N ap kraze pòt la pou n antre, se sa pou n fè. O, gade de tenten! Apa misye chita sou chèz la l ap manje. O o, gade yon ti visye mesye. Bon nou antre anndan la pou n fè yon operasyon, apa w chita sou chèz nèg yo w ap manje. Gade de tenten mesye. Monchè fout leve ann ale tande menn. Nou pa wè nèg yo la nou pral gad lòt kote nan kay la. Monchè ann ale tande papa. Mesye, apa m tande se nèg ap pale lòt bò a, pi genyen nèg yo non. Ban m pase nan fenèt dèyè a m lage kò m nan bwa papa. M pap kite nèg yo kenbe m ankò. Apa gen tire deyò a? O o, kiyès ki ap tire la? Sa w wè, nou poko ap soti oubyen sa n ap fè? N ap ret anndan pou n swiv tire a? Ki tire k gen deyò a la? Pi gen nèg yo k ap fè konba a nèg Ti Magali yo non. Bon mesye wo, apa la apa raje a sonb, ki ba m dwe fè la menm? Ki bò m ta pase m al lakay mwen la anba rak sa la? Piga yo kenbe m toujou non mesye. Sèt fwa si m ta resi pa gen chans vre. Yo piti, de men anlè, vit! Woy, m mele pi rèd, meni fout! Jwenn misye! Misye, tèt kale a bab. Paske nou ap gad video nou yo nou pa vle abòne. Nap mande w tanpri, ou pap boule ankenn megabay pou fè sa. Just abòne, aktive ti klòch notifikasyon an pou n ka ba w plis video. Ap remake ke nou pa janm fè feyton kidnapin yo long, se paske nou pa ankouraje nou. Si n ankouraje nou, nap fè yo pi long toujou. Ann ale, ann ale, ann ale.